Nou Lise Nasyonal Philippe Guerrier, li make 9 è 15 minit. E nou Lise Nasyonal Philippe Guerrier, jan sitiyasyon an ye e nan Lise Nasyonal Philippe Guerrier, ki jan bagay yo ye pou lendi 15 me 2023, grèv ki toujou anonse pa ansenyan yo, ansenyan yo e nou konnen ki te reyini yè avèk minis lan, sendika yo, byen antandi, sendika ansenyan yo te reyini yè avèk minis lan, e ke pa gen absoliman ryen ki sòti kòm solisyon e nan rankont sa a yè, e ke jodi a ki se 15 me, grèv la pouswiv nan depatman Nò a, e notamman lise Philippe Guerrier n ap gade la a, ou kapab wè gen kèk grenn elèv sou lakou a, ou kapab wè gen elèv e ki sou lakou a, epi tou gen se responsab yo, responsab yo ki ap bay kèk kout men, e responsab yo k ap bay kèk kout men a elèv yo. Pa gen pwofesè ditou. Lise Nasyonal Philippe Guerrier pa gen pwofesè ditou. Se pwofesè, ekskize m, se responsab yo k ap bay kèk kout men, men timoun yo pa an majorite. Timoun yo pa an majorite, se kèk grenn. Gen se 3 klas ki fè yon sèl, lise Philippe Guerrier, prèske, e grèv la prèske respekte a 100 pou 100. Nan lise nou siyone yo deja, nou pase lise jèn fi, se menm ka de figi la, men a sèl diferans lise jèn fi pa gen responsab k ap fè kou yo. Men lise Philippe Guerrier gen kèk responsab kanmenm k ap tante fè yon bagay, men sa pa ka kenbe paske tout pwofesè yo pa vini. Nou kapab gade la a, elèv yo ki nan lari, gen anpil elèv ki deja ale lakay yo, piske yo pa gen kou, lise Philippe Guerrier. E se yon grèv ki ap kontinye. Se yon grèv k ap kontinye paske sendika ansenyan yo reyini yè avèk minis lan. Minis edikasyon nasyonal la, mesye Nesmy Manigat, ki te o Kap Ayisyen yè avèk sendika yo, pa di absoliman ryen pou kalme sitiyasyon an pou elèv yo retounen lekòl kòrèkteman. Donk, sa koz sitiyasyon sa a, elèv yo ozabwa, yo nan lari a, elèv lise yo, e ke yo menase pou y al nan 18 me nan Tedeyòm nan, pou y al mande pwofesè, pou y al mande minis lan pwofesè. Donk, se konsa sitiyasyon an ye. Jodi 15 me a, lendi, jodi lendi 15 me a nan Lise Nasyonal Philippe Guerrier, pwofesè yo pa reponn prezan ankò yn fwa.